Kòman pou fè wè si yon moun ap li mesaj WhatsApp ou yo an kachèt? Kòman pou fè konn sa? Si moun nan dezaktive konfimasyon de lekti a, ou pap kapab wè si li li mesaj WhatsApp ou yo. W ap wè l parèt avèk stik vè oubyen gri konsa. Mwen pral montre w yon fason w ap kapab wè si moun sa ap li mesaj WhatsApp ou yo an kachèt. Gade videyo sa jiska lafen pou w kapab jere tèt ou epi ede m pataje videyo a. Si w poko abòne avèk chanèl sa, anba videyo sa w ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, peze l. Aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou lè m lage lòt bèl grenn videyo pou w kapab jwenn yo. Kòman pou fè wè si yon moun ap li mesaj WhatsApp ou yo an kachèt? Dèfwa lè moun nan fè sa, se yon fason pou l ka ba w repons si l vle. Paske depi w voye mesaj la ba moun, ou voye yon mesaj WhatsApp ba yon moun, yo wè l dezaktive konfimasyon de lekti a, alò ou menm, ou pap ka konnen si l li mesaj sa oubyen li pa li. Kòman w ap kapab dekouvri si moun sa li li mesaj ou a? Ann ale, mwen pral montre w. Ale sou WhatsApp. Tankou moun sa, sa k fè m wè moun sa li mesaj WhatsApp mwen yo, se paske li fè m repons. Si l pa t fè m repons, mwen pa t ap janm konnen si li li mesaj WhatsApp mwen yo. Men kisa m pral fè yo pou m ka wè si moun sa li mesaj WhatsApp mwen yo? Mwen pral ekri moun sa yon mesaj, epi w ap wè, m pral montre w kòman ou menm w ap kapab dekouvri, w ap kapab dekouvri si moun sa li li mesaj ou. M ap ekri, m ap mande moun sa, m ap ekri l, m ap mande l kòman li ye. Mande moun sa kòman l ye. Mwen voye mesaj sa ba moun sa. Ok, nòmalman, epi ou wè li parèt avèk stik gri a sou li. Li pa parèt an ble. Sa vle di moun sa, mwen p ap kapab konprann si li li mesaj mwen an oubyen si li pa li l. Kisa m ap fè? Kisa m ap fè pou m wè si moun sa li li mesaj mwen an? Men kisa m ap fè? M ap klike dwèt mwen sou mesaj la pandan 2 segonn epi l vin parèt konsa. Sa m ap fè ankò? M ap wè 3 ti pwen ki sou bò dwat anlè, adwat la anlè. M ap peze l, epi m ap wè yon kote ki make enfo. M ap klike dwèt mwen sou enfo, epi m ap wè yon kote ki make li. Epi li a avèk 2 stik ble sou li. Depi m wè sa, se ke moun nan li menm, li gentan li mesaj la. Sa vle di, li poko fè m repons. Ebyen, se konsa w ap kapab dekouvri si yon moun ap li mesaj WhatsApp ou yo an kachèt, si li dezaktive konfimasyon de lekti a. Mwen di babay ak tout moun ki t ap swiv videyo a. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!